Salut, mesdames. Salut. Bonsoir. Angel. Bertine. Kòman ou wè m la, an k ap pase konsa? Ah, chérie, m pa vle deranje w, m ap pale, men. Ou pa vle deranje m, e pa mwen la. M pa vle deranje w, chérie. Ou konnen mwen. Ou pa konn sa m ye pou ou? Ah, m gentan konnen mennaj mwen, chérie. M konnen konnen sa. Non. Aprè n a pale, bebe. I love you, I love you. Vini m pale w. Bizou, m ap vini, chérie. Vini m pale w. Ah, bizou, m ap vini, m pa vle deranje w. Pase la, m rele l li pa vini. E w koz sa yo, jodi a e dènye jou. Ebyen ok sista, mwen pral ba w tout bilèt. Ou pa t ka konprann nan wi sista. Ebyen ok sis, m eseye konprann ou wi, paske e ti sè m ou ye, paske m pa ta renmen mal pou ou, m eseye konprann ou wi si m ba nou nan men ou pa ta pa m pa ta vle tande pou sa ta ap repete ankò, e de menm pou mwen e de menm pou lòt moun, m pa ta renmen sa ap repete ankò. Non, sa p ap fèt ankò. Yo men, sa w regle menm? Ah, ou konnen men, poze m. Fanmi, kòman nou ye? Jodi a yon gran plezi pou m ap bwè ti diven sa avè nou. E pa manti w bay non. Nou ka kòmanse, nou ka enjoy nou pase yon gran jounen konsa. Menm si. Jodi a m pa t konprann sa pou sa ta fè a menm. Oh! Ou menm? Yon seri de pwoblèm ap ban moun pwoblèm matematik. M pa konprann menm. Ou kanpe sou ti gason twòp, epi w fò ti ralanti, epi ou konprann sa mèt la ap di a. Ki bagay sa w ap pale la? Ki bagay de ti gason w ap di m la kounya? Kite ti gason yo an repo yo, pou tande, pou konprann, pou konprann. Bagay sa yo pa enterese m, e pa bagay sa E pa bagay de ti gason ki enterese m. Jan pwofesè a. Jan pwofesè a ap pale, jan l ap travay pou n pa konprann cheri. Fò w di sa. Kounya, anben fò paran nou t al nan direksyon an, bon, si l ap travay mal. Ebyen, yo pa mete sa non. Ki ti fanm lan? Ah, m kite l monchè. M ta envite l. Gad misye, misye lanmou femèl blaze, e jan w pa dire. Wi, wi, ala konsa frè, m te vin la, kote avè nou te chita, nou pa te konn ditou. Konnen an, m te wè jan ti fi sa ye a, li pa t yon bon timoun li te ye. Ou byen fèt kite l antouka. Bon m renmen ti fi a pou li m ap di nou kite l. M pa renmen l pou sa nou menm ayisyen. Fò lè moun nan pa bon fò n aranje moun nan. Bon ki fason, ki fason l pral aranje l ankò la? Bon tout sa moun nan fè, moun nan ap fè grimas, kijan ankò l pral aranje l? Zanmi m, bay lanmou efemè sa fò kite l papa. Non monchè, pa sa. Lanmou pa ka fè 5 jou, li pa ka fè yon semèn non. Lè ti jèn yo pa sipoze renmen a yon fanm fè tout. Demwazèl la k pa bon menm ki pa bon cheri. Ah li k pa bon, fi yo k pa bon, fi yo. Ah pa di fi yo monchè. Pa di fi yo, pa ka di fi yo. M sanble m ap marye. W ap marye? M sanble m ap marye ankò. Kòman w pral marye a? Non fò w marye. Kèt mesye. Mwen vle di a yon bib nan men mesye. Shit, fòm al kot manzè a la pou l ka banm kèk ti esplikasyon sou bib sa a. Ha, jan m konnen m mafya, m pral bon sou li la papa. Ou pa moun paw la. Moun paw la poko vini men wap jwenn moun paw la pou marye. M pa gen pasyans. Ou pa gen pasyans. Bagay tifi a fèm m pa ka esplike nou sa sa ret nan kèm m pa ka sa m pap ka esplike nou pase li fèm gwo bagay. Li pa ret nan lespri w? Al nan lespri m tou. On sèl ti sa m ta fè pou li sèl Dubai m ta voye l ale epi l ap fè kòb pou voye pote ban m sèl sa wi m fini wi. Bon pou gwo respè m pa ta sipoze ap chita ak medam yo la. Sak pou di yo pa sot Dubai? Non, nou pa sot Dubai. Jan m wè a la ou klere la ou klere la ou pa sot Dubai? Nou ka klere nou pa sot Dubai? Sa w ap di la? Dubai! Bon koze! An mwen ala, m pa kwè m pral lekòl. Paske m pa konprann sa pwofesè a ap fè. Lè m al lekòl la, m chita epi m al rete paske m pa konprann. Lè w al yon kote. Ou plis sou jwe lè w al lekòl tou. Ou pa konprann sa pou m sa fè w. Yo fò bande a menn ap fè pli bri menn. Men mwen m pa ka konprann sa. M pa ka konprann paske si tèlman y ap fè bri, e kòmsi e vwa yo m tande dèyè a se. Yo ranje yon liy ban dèyè a nèt pou yo fè sa se. Bon, pandan m sou tablo a, gen youn ki ban m kout boulèt. Se pa ou menm, oswa ou menm? M pa dakò monchè. Mwen menm ki pou ta fè gwo krim sa menm. Kout boulèt, gen lè w met yon wòch ladan l. Petèt se pa ou menm wi. Oh, mwen menm. Li gen make l ap fè l vre. Genlè e Nayou k fè l. Non Martine pa janm di sa. Pou pa t wè m w ap di. Bon m te wè w avèk boulèt. Ou pa t wè m, ou pa menm ka menm bezwen di e mwen menm. Ou pa t wè m. M ap remake w ap fè l vre. M ap remake l wi. Nan bout a tèt m vre wi. Ou tande? Ok. Ok. Medam eskize. Se pa fòt mwen non. Non, w ap pale nou kat la, la fò n te ka tande tou. Bonjou, kòman m ka ede w silvouplè? Mwen pa ka ede w pèsòn. Kisa li ye la menm? Yon kopi m bezwen fè. Bon, kòmsi nou kapab ede w nan sans lan. Èske se yon kòmsi kopi w ap fè a li tape kòmsi sou machin ou di mwen se ekri li te ekri alamen? Li te ekri alamen, m jis bezwen pran foto. Ebyen, bon, m panse l ap koute w 10 goud pou fè sa. An menm tan, m gen yon CV m gen pou fè tou. Bon, nou kapab prepare CV a pou ou, men sa ap koute w 250 goud. M pa konn si ou oke. An pasan, chita non. Bon, alò, prezante m sa ke w ap fè kopi a kòmsi m ka antre anndan m al fè enprimant mwen anndan li. M pa t fè nan òdinatè m. Non, ou mèt chita, m ap jere sa. Lè m deside al kay Ledi a, m kwaze sou li anba a. Pival la, sa w t ap fè nan la a? De manje yo, yo mele konsa wi. Yo de ansanm menm. E mwen k plis pa gen chans. Ado te derefize, kounya la, li rele m m pa vini. M nan cho nèt mesye, sa m pral di l? M pa gen okenn eskiz m pral prezante nan kò la non. La nèg sèl la ansanm, li rele m, kounya yo tou de sispèk. E nan gwo divizyon m mete yo la wi menn. Jan m wè a, fò m ta al mande yo eskiz wi, kèlkeswa sa k fè jòt, fò m ta met may sou yo. Yon fason ke pou m te ka gen tou de. E m pa ka pèdi youn, m renmen tou de. Kòman Kara pral gade m mesye? Oh! Genlè ban m rive anba a, pou m al mande, pou m al met An pasan, ou gen bèl ti djakèt wi. Wi, mèsi, mèsi, mèsi wi, m kontan. Bon alò, ban m travay w ap fè a non. Paske afè biznis nou ap jere nan moman la. Mwen pa konn di sa, si m gen bagay pou m di w, pa gen pwoblèm. E si, di mwen men fò l gen rapò avèk sa m ap fè la wi. Pa fòseman. Bon, di mwen men si l pa gen rapò gen yon pousantaj pou m pa tande w, paske sa se lè biznis mwen li ye. An pasan, ou gen moun k ap viv nan kay ansanm avèk ou? Pako, ou mèt, an pasan, ki jan de moun menm? Madanm! Kisa menm? An pasan, sa w ap fè a, ban m fè l tande pou w ka pa pale. Paske kote m la, maten an. M pa twò prese non. Okontrè, m ka menm dòmi ansanm avè w. Sa menm? Wi, pa gen pwoblèm. E si w pa sou fè sa w ap fè a, mye vo ke kòmsi ou leve w ale. Sa gen òdinatè a nan biwo. Poukisa, poukisa la? Hein? Non, m pap ka, m pap kapab, m pap, non, m pap, m pap kapab. M pap, mèsi, m pap kapab, non. Relax non. Èske w ap fè moun panse lòt bagay de mwen la? Hein? Just, ou fin fè yon bagay kòmsi, non, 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 non. Deplase, deplase, vini, deplase. Gèt, m ap fè kont avè w la, deplase. Ou mèt kite l konsa. Sa w fè w ap peye l trè chè. Ale, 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 m pa bezwen konn sa w ap di m la. Just, m pa bezwen tande ankò. Men demwazèl la sòti pou l kraze biznis. Si e pa pou sèl bagay, montre l po piman ak grenn nan sa k pi pike wi. Men, an pasan, li di de bagay la k touche atansyon. Non sèlman li di m mawozo epi l di sa m fè a m ap peye l chè. Sa mande reflechi. Salut. Bonswa. Kòman w ye? Mwen byen, ou menm? E kòm mwen ap pase bib, m pa panse si m deranje w non. E ban m di w non, èske w ka fè m konprann de twa vèsè nan bib la? Pa pwoblèm non. Avan sa ou konvèti deja? Poko fè sa non. Ou konnen gen yon moun ki te mouri pou ou? O wi. Kiyès? Jean Jacques Dessalines? Non, e pa Dessalines. Jezi Kris. Ah, ok, ok. Nèg ki te mouri sou kwa deboutye a. Gen lè byen enbesil. Lè konsa w pa menm konn an konbyen pati Bib la divize. Se sa m pa ta konnen an. E jan site yo pou ou. Gran Ravin Vilaj de Dye. Devan m nan vakabon. Levanjil la pou tenten. M ap pale, m ap poze l bon, ou pa ka konn kesyon l ka itil e nan jwèt l ap pase m. Ah, ban m leve l ap pou lòt moun pa. M gon plan pou ou. M gon telefòn m pral rele fanm. Mwen jwenn mesaj. Alo? Frè m. Monchè, m gon jèn gason ki vyole m wi. Dola pou sa mwen voye dola. Mwen renmen sa, pou mwen obeyi avè m. E sitou si w ta di m yon bagay tou m ap obeyi avè w. Ou te manje maten an? M te manje wi. Kote sa menm, sa k ap fèt menm? Paske depi talè w vin la menm m pa t gentan fè sa non paske depi a la m t ap fè yon ti netwayaj. Monchè m rele w la menm, gen de bagay k ap pase sou teritwa m pa renmen yo menm. Gen yon tifi avanyè la mwen fenk vin bò isi a, li gentan ansent. Menm gen ti sè m sa la ki pral fòme, m wè anpil ti gason kòmanse ap di ou lage sè m nan men, ou lage sè m nan men. Men m pa konnen m gen machandiz. Alisa, ou konnen ou pral fòme lòt semèn? Depi yon ti gason vin koze w, kouri dèyè l kòm chen. Ou tande? Kouri dèyè l kòm chen, pa reponn li. Epi si l ap pèsiste, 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 m ap annik vin pote l plent. Si m pa ka bat li, m ap fè yon kolaborasyon avèk misye pou n al goumen avè l. Ou tande? Ou konn non misye? Non. Anben fè konesans avè l. Bon, non pa m se James wi, ou menm? Non pa m se Alisa. Bon, e fason Bob di m nan, yo t vin ba w kèk konsèy k ap bon pou ou. Paske m te ka di w, teritwa a frajil anpil. Timoun nan gen dwa fèt, li fenk ap leve, bagay sa yo, epi ki twò ansent. Sa vle di, nenpòt moun k ap pale ansanm avè w la, ou mèt jis di frè w la sa epi mwen m ap an kolaborasyon avè l pou n met solisyon nan sa. Pa gen pwoblèm non. Ebyen dakò. Men freo fòm tal mete w nan wout wi men. Pa pwoblèm non. Ebyen an nou rive wout la pa sòti non. Bon mesye oh kot Bob jwenn gwo nèg sa gwo linèt sa bon menm sa li ka ban moun konsèy tou menm monchè oh. Mwen byen ou menm? Nan avanyè tou m pat gen tan pou m t ale, kan lè a gentan fin depase. M t ap fè travay anndan avèk ti Bòb. Men apa sa, frè w la pa la? Li la wi. Wi, se bon ti. Alo? Men sis men kouzin. Cheri. Kòman w ye kouzin? M anfòm e ou menm? Min sa kap fèt? Ah, m poze, m sa k rive, pa m pa wè w. Ou pa janm rele m. Ah, m tèlman gen dosye pou m regle pitit, m pa gen tan menm non. Evre? Wi. Ebyen m ka toujou vini, ou te di m w ap rele m pou m vini, men w pa di m anyen. Ah, m wè l p ap posib non, ou konnen peyi a tèlman frajil pitit, pou w ap vini la, peyi a pa bon menm. Pou w pran machin pou w vini. E m pa gen. Alo, bonswa. Alo? Kòman ou ye? Mwen byen, m ap fè w pale avè m. Ebyen w byen? Kòman w ye? Mwen byen wi, e ou menm? Mwen byen wi. Sa k ap fèt? Epi w pa vin lekòl la? Non. Poukisa w pa vini? Li pa t posib. Epi, m pa ta konseye w pou w pa vini ankò. M ap panse sou sa. Ebyen oke. Di m non, ou te manje? Poukisa kesyon sa a? Sa e pa sèm nan k ap pale nan telefòn nan? M mande w bon e mennaj mwen. Oh oh! Depi kilè? Ah cheri, sa w fè la? Li pa posib pou vini non. Pa okipe l kouz vini. Enben kòm sista dakò pou vini men e li k konnen kisa lap fè avèw lap jwe men m pa gen anyen nan menm non. E map vini kanmenm. Enben ok kilè wap vini la? Ah ma gentan rele w pou kilè pou ka vini. Ah enben ok map tann ou wa banm apèl. Dakò cheri. Pase bòn apremidi. Enben ok map tann ou. Li pa posib. E, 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 e.